Kòman w ye, brother? Telor Rigo! Ebyen, n ap kenbe, kòman sa ye? Enben, monchè, nou la wi, e nou pa ka plenyen non, m pa kwè n ka plenyen pase sa. E sof kawotchou, nèg ap boule nan lari Pòtoprens. Wi, yo di m sa, donk sitou nan. Wè, men m ap gade machin k ap boule, m gade yon ti bis ke yo mete dife ladan, etsetera. Bon, e wi, sa rive. Kounye a, kesyon m ta ka poze, èske pa rive twòp? Bon, e, men yo p ap vin pran nan terapi nou an, non, m ap siyale w sa. Konprann? Non, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Bon, e, maten an, monchè, se yon chòk, e, pou mwen. M resevwa Patrick Almonor, nèg Okap, misye se ajan egzekitif enterimè adjwen de Cap Haïtien. Dènye fwa moun Okap te gen dlo nan tiyo lakay yo, se te sou Prosper Avril. Èske w byen tande sa m di a? Non, m tande li, m pran nòt, monchè. Non, m tande li. E te sou Prosper Avril. Se yon bagay grav wi, Valéry. Sa vle di gen plis ke 30 an, moun Okap pa gen dlo ki vini nan wobinè lakay yo. Aprè 30 an? Donk se laprèv ke w, se laprèv ke leta ke w gen an se yon leta demisyonè ke l ye. Ah, monchè, se yon leta demisyonè. Se yon bagay terib. Ayayay. Ou te konn tande mizik sa a, Telor? Ki mizik? Tande pou wè. Ou pa t konn tande mizik sa a? Non, m pa tande l, m pa tande l. M pa tande l. Li pa rive nan zòrèy mwen non. E se, m ap bese mikwo w la, ou mèt bay radyo w la volim pou w tande mizik la li menm. Ansito mesye! Alon bèl mizik sa. Patchouko! Solo a mwen menm, m ap tann li. Danse, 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 danse! Tande w konn jwe kibòd. Men kibòdis. Bon tchake Ansito pral fè la, se yon bagay serye. Tchak, tchouk, tchak, tchouk, tchak, tchak, tchouk, tchak. Siwèl plenyen. Gen nèg ki plenyen ak vwa yo, gen nèg ki plenyen ak dwèt yo. Anouchka, I love you. I love you too. Ou mèt danse wi Telor, m ap resevwa w toutalè. Ou mèt danse, ret sou liy nan men danse. Si w pa jwenn fi, kòm madanm ou pa la, chèche yon poto. Patrick Jules. Hello McDon. Men tchake a, men tchake a. Tchap, tchap, tchap. Ou la, Telor, èske ou la? M ap tande, m ap tande. Ok, e, monchè, e, ou konnen se albòm sa a. Mizik sa a rele Se ou, se Digital Express. Monchè, Ansito se te kibòdis pa m, ok? Ok. Lè m al nan Digital Express, m p ap ba w manti, m pa al pou m danse, ok? M ale pou m kanpe nan do Ansito a. Ok? E nan do Annecy 3, e pou m kanpe. E m p ap ba w manti, se te la belle époque, se te la belle époque. Men jisteman, se yon mizik ki make tan li, papa, paske ou pa kapab nan yon kèmès oubyen ou nan yon jounen rekreyativ pou mizik sa balanse epi pou w ret kanpe oubyen w ret chita non, papa. Monchè, e, bon, lè sa a, pa bliye, fòk ou te jèn, ou te jèn timoun, ou te nan jounen rekreyativ, e, a se moman la, e, lè w ap fè yon ti danse, fò w veye direktè a tou, wi, atansyon. Wi, non, pa gen lòt ki ladann. Fò w ap veye, fò w ap veye. Alò, avantaj ki te gen, se ke yo konn separe sal de dans yo avèk yon seri de gwo rido. Epi yo mete limyè tamize. Wi, men sèl diferans ki gen, lè se dyaz la k ap jwe, pa bliye sou lakou a l ap jwe. Wi, donk wi se, men, non, non, men koute byen, malgre tou, malgre tou, mesye dam filo yo rete, yo konn amenaje de sal byen espesyal pou yo kapab fè kòb anndan dyaz lan. Sa di ke ou gen aksè, ou gen aksè a sal de dans lan, ou gon 5 dola apa pou bay. Gon 5 dola apa pou bay. Sa konn fèt donk ni nan lise ni nan kolèj yo, sitou nan Leyogàn. Ah, bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Non, non. Non, se mizik, donk se mizik ki make tan li, m p ap ba w manti, li te rive sou jèn yo. Li te rive sou jèn yo. An palan de ou? Bon, mwen Mizik la oubyen ou menm? Non, mizik la m di w. Ah, ok. Bon, sa w pa t ap ban m manti sa, ou pa t ap ban m manti. Se kòmsi ou te rive sou mwen. Ap pale de danse, papa. Depi yo di danse, retire kò w la, zanmi. Retire kò w la, sa w ye a. Talè pye w fra, talè pye goch ou frape a pye dwat ou. Wè, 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 wè. Men monchè, bon, sa se enteresan. Men m konnen, pa egzanp, ou wè wikenn sa, wikenn sa se Okap e ke bagay la ye avèk Okay. Ok. E m si e sèten, gon pakèt medam Okap ki ta swete wè nou Okap ankò yon fwa, men m ap salye tout medam Okap yo. Gen anpil bèl medam Okap ki renmen m, ok. E monchè, sa fè m anpil plezi. Yo di m sa wi, paske y ap text avèk mwen la, ok. Men kite m di yo ke bagay la Okay tou wikenn sa, paske 15 out la se Okay li ye tou. E men m vrèman dezole pou 350 Okap la, se konsa l ap pase. Men fò pa neglije Tigwav non, Valéry. Wi, wi, ou gen rezon, ou gen rezon. Tigwav son, wi, Tigwav son gwo mòso. Men a en sèten moman, monchè, m sonje lè te konn gen bon chanpèt, hein, isit. Bon chanpèt. E gen de nèg ki konn ap fè chanpèt, ki deside l di l ap fè 13, li ka chwazi fè 13 Okap, li fè 14 Tigwav, epi l fè 15 Jele, oubyen l vire l, etsetera. Gen nèg ki fè deplasman pou chanpèt. Gen de moun nan dyaspora a, depi w tande peryòd sa la, m p ap ba w manti, yo sou fèt nèt wi. Non, pa gen manti ladan l, yo vin enjoy yo. E m dakò avèk yo, fò yo divèti yo. Paske nèg la, li donk, e don Valéry, sa fè konbyen tan ap travay? Konprann, li pa janm gen yon moman de repi, li gen afè bil pou l peye, l tou sou presyon. Lè w wè nèg la vini, l tounen le do, e donk a peyi etranje epi l vin la, papa. Se pa ke l pa gen pwoblèm non, men l vin defoule li, pou li vin mete pwoblèm yo de kote, epi pou l ka pran plezi l, retire strès li nan tèt li, eksetera, relax li. Paske gon pakèt nèg ou te k fè tansyon, eksetera, se mòd de vi ke y ap mennen donk aleksteryè lan ki ba nèg lan tout pwoblèm, maladi ke w tande l genyen an. Men yon fwa ke l debake an Ayiti, ekoute, se menm jan Valéry pou afè kowonaviris lan, e ou pa wè nèg la sou presyon donk aletranje, kou l vin la, ou pa wè se nan yon espas de gerizon l vini. Li menm bliye si maladi konsa egziste. Donk ou pa wè nèg la ap relax la san okenn pwoblèm. Alò ke nèg yo te nan anpil presyon. Donk, ke se swa donk an Florid, ke se swa New York ou ayè, donk ou aleksteryè, m pa konnen. Men ou santi ke lè w wè moman sa yo rive, nèg la pa negosye yo, li pa negosye yo. Li pa negosye yo. Bon, e aprè midi a Telor, e m pral abòde yon sijè ki rele nèg chans ou oubyen fanm chans ou. M pral gade si gen moun ki rankontre a fanm chans yo deja. Kòmsi m ta di w, fanm sa e fanm chans ou. Kòmsi w konsyan ke fanm sa e fanm chans ou. Kounye a, ban m fè yon ti eksplike yon bagay la, Telor. Kisa k ka rive yon nèg, pa egzanp, li fin marye a madanm ni, epi o kou de wout li vin kwaze avèk vrè fanm chans li a? Kisa pou l fè nan ka sa a? Sa se yon bagay trè, yon bagay difisil ou mande m la. Hein? Non, reziyen w, di madanm ou se yon emisyon n ap fè. Non. Ou mèt pale, m ba w dwa, ou mèt pale. Non, pa gen afè madanm ladan li. Non, koute byen. Se yon bagay ki ekstrèmman difisil. Paske, toudabò, pou rekonèt fanm nan fanm chans ou, Valérie, ou gen yon pakèt pwogrè pou ke w ap konsidere ke w fè. W ap wè sa, wi. Lè l se fanm chans ou, w ap wè sa, wi. Wè, an lespas de tan ke w gen avèk li an, w ap remake ke tout bagay ke w touche avèk li, se lò yo ye. Enben wi, jisteman. Men ou konnen kijan w ap fè diferans lan? Se, ou te gen dwa gen yon fanm avan, epi ou rann ou kont kòmsi m ta di w, avèk fanm sa a, se depans, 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 depans. Se pwoblèm, rezoud pwoblèm isit, rezoud pwoblèm la, rezoud yon pwoblèm la, lòt pwoblèm sa a te gentan ap tann ou. Epi ou kwaze avèk yon moun, ou jis wè tout afè w ap mache, w ap dekwoche kontra, w ap jwenn lòt djòb, e, monchè m p ap ba w manti. E li valab pou gason tou, sa di ke gon seri de fi ki jis rete epi l gade kèt li tonbe sou nèg chans li. Men ban m di w yon ti bagay, menm nan mache, nan mache lè w al nan mache, gen moun se a gason l gen chans. Si se premye, si se yon fanm ki vin machande komès la avan, l p ap vann non. Non, l p ap vann. Oh, bagay m konnen, bagay m konnen. Sa rive ase souvan. Ya. Tou kòm gen moun k ap vann Valérie, e li pa tolere l bon pri epi pou ba l dezyèm pri, e donk w ap deranje l. Se pou ba l dezyèm pri nan premye vant lan, e donk li p ap vann. Non, w ap pale de premye vant lan. Premye vant lan, non. Non, ou pa gen dwa fè pri. Ou pa gen dwa fè pri. Sa l ba ou an, e se apre l wa lese. Se apre l wa lese, dan le ka kontrè, ou mèt al fè wout ou. Men, wi, Valérie, alò gen de siy ki montre ke, ebyen, moun sa pòte w chans. Paske lè w ap gade, ou te gen de demach, ou t ap antreprann, w ap tann rezilta, ou pa janm ka, bagay yo ap periklite, epi yon fwa moun sa vin debake nan vi w, se alò e alò ke w pral rann ou kont ke bagay ap akselere, y ap mache pozitivman pou, donk pou ou. Apati de se moman la, ou gen kesyon vin poze tèt ou. Se ou menm ki pral wè sa pou kò w, wi. Ou pral wè sa pou kò w, wi. Sitou lòske, pa egzanp, ou vin bwouye avèk moun nan. Lè w bwouye avèk li, gon peryòd, m te kapab di kote relasyon yo pa oke. E pou kòm gen enpresyon ke tout sa w ap antreprann, tout ap mache mal, tout ap evolye mal. Epi lòske vin gen rekonsilyasyon ki fèt, ou vin santi ke menm elan ke w te genyen lè w te fèk kwaze avèk li an, ou vin regenyen elan an ankò. Donk sa rive, gen de moun konsa. Men tou kòm, tou kòm, gen fi ke w genyen nan kay avèk ou, w ap evolye byen, epi w al tonbe sou lòt moun ke w renmen, epi ou etone wè ke se bak w ap fè. Ou pa konn sa, ou pa konn sa k esplike bak la. Se alò ke w ap poze tèt ou kesyon, men èske se moun sa a ki responsab de, m pa konnen non, de jan w ap fonksyone, e donk nan moman prezan. Ou resevwa moun ki son giyon nan relasyon. Jisteman, se kòmsi m ta di w, se ond negatif nèt moun sa a pote ba ou. Donk, le contraire est aussi vrai. Donk. Enben, aprè midi a, n a pral gade l nan sans pozitif la. Nan sans pozitif la, wi. Sa vle di ke n pral gade èske gen de nèg ki estime ke yo kwaze avèk fanm chans yo deja. Y a di nou si fanm chans sa a se li k madanm yo, oubyen se li k mennaj yo, oubyen se li k metrès yo. Talè, Valéry. Yes, sir. Gen nèg ki rekonèt ke fi an se fanm chans yo li ye. An depi di fè ke fi an fè yon bagay ki pa sa, an depi di fè ke l komèt dè zak denfidelite e ke nèg yo okouran, men malgre ke yo okouran, yo pa lese l tonbe pou otan non. Yo pa lese l tonbe. Ou ta ale, ou ta ale ou menm. Ou ta ale ou menm. Ala egare, ala ta egare. Valéry, mwen, Valéry, mwen konnen, bon, m p ap site non, petèt lè m jwenn adwa, domaj, donk m ap di w kiyès. Misye ap travay, misye ap travay nan yon gran enstitisyon, donk leta, li gon dam, ke l avèk li, dam nan, Valéry, li renmen zafè mistik li. Men, misye te nan pòs lan, li pa t ap regle anyen ki serye. Depi lè l kwaze a misye a, misye se teren l ap vale, se pwomosyon ke l ap pran. A tèl ansèy ke a yon sèten moman done, misye te vin konnen ke l ap vire avèk yon tinedjè. Misye di l fè jalouzi, eksetera, eksetera. Men an de tan, twa moun, misye te kite dan yon premye tan. Lè l remake ke se bak ke l ap fè, misye retounen sou de pye fi a. E finalman, jounen jodi a, pandan ke m ap pale avè w lan, se fi an ki gen kontwòl misye, wi. Li di misye adwat, se adwat, agoch, se adwat. Donk se agoch. Donk, e sa, e afè fanm chans lan, li egziste tout bon vre. Li egziste. Wè, wè, sa se sèten. E, monchè, m pral gade avèk medam yo, avèk mesye dam yo. Nou pral fè ti tès la pou n gade èske yo rankontre avèk fanm chans yo deja. Ok, Telor, m ap resevwa w toutalè. Pa de pwoblèm. All right. Lari a se pou pen china. Èske w rankontre a fanm chans ou deja? Èske fanm chans sa e li ki madanm ou jodi a oubyen se mennaj ou oubyen se metrès ou? Èske w rankontre a nèg chans ou deja? Èske w gen chans kenbe l oubyen èske l okipe? Si se mwen ki nèg chans ou, sorry, m okipe. Ok, nou mèt pati wi la. 37 85 00 27. Bezwen gade si nou rankontre moun chans nou deja. Èske moun chans nou an, se li ki nan men nou? 37 85 00 27. Gason kou fanm. Evens, lè w di m ou rankontre fanm chans ou deja, papa. Ok, n ap pati. Oditè, oditris, bonswa. Alo? Wi, kouman nou ye, frè m? Kòman w ye la, Valéry? N ap kenbe. Ou sanble yon nèg ki rankontre fanm chans ou deja, wi? Gras sa, mwen rankontre ak fanm chans mwen deja, mwen. Depi kilè? Bon, mwen rankontre ak fanm chans mwen depi 2006. Depi kilè? Depi an 2006. 2006, oh, ou gen 14 an ap byen fè l. Lè sa m t ap travay, mwen te rankontre avèk li, nou pale, nou dyaloge, ke nou vin, nou vin renmen. Ok. Apre sa, lè sa, m di, bon, pou m di w, pou t fanm chans mwen, lè sa m t ap fè nevyèm ane fondamantal. Mwen lè sa m te nan inivèsite. Ok. M ap antre nan inivèsite. Kòman w fè konnen? Kòman w fè konnen se fanm chans ou? Bon, premye sa m t ap chèche nan langaj li, m wè se fanm chans mwen m twouve. Ok. Paske lè m kanpe, m te di Bondye mwen vle yon fi. Yon fi ki sansib pou vant mwen, yon fi ki sansib, ki gen son ki jan m vle a, avèk yon fi ki renmen, si m ba l 25 goud, li ka fè l fè 30 goud. Woy, woy, anpil nèg ap chèche fanm sa yo! E sa m te vle. Bon, lè m vin gade pandan, de sa pou m di w, se travay m t al travay nan zòn kote m rankontre ak madanm mwen. Madanm mwen moun Benè. Ok. Moun Benè, moun Sidès. Moun Sidès, monchè, ou byen tonbe, ou byen tonbe. Lè n al travay, m al travay, lè m ap gade, lè l soti, li te lekòl Pòtoprens. Lè l soti Pòtoprens, li antre Benè, manman l annik ba l machandiz sèlman, annik pran machandiz la, l ale. Li antre Pòtoprens, li vin bay li nan depo, li menm li retounen. Men gen de fi k ap di, o, mwen men Pòtoprens, m lekòl, m p ap antre. Lè l ap gade ki fanm sa. A, m di sa se fanm chans. O, fanm chans ou. Men ou te gen chans, ou te gen chans byen avè l pou l te zanmi w? Non, travay m vin travay. Ou vin travay. Monchè konpliman. Kote madanm sa? Kote l ye kounye a la? Kote l ye kounye a? M wè gen lòt fi nan zòn nan, m ap gade se li menm sèlman m wè konpòtman l ki konsa la. Tout lòt se ti piti, epi ti piti, m ap gade. Lè m al gade an 2006 nou renmen, nou vin marye an 2010. Waw. Epi nou toujou, nou toujou ansanm. Nou toujou ansanm. 2005, arive a lè, lè. Ban m non, ban m non, ban m non madanm ou. Kòman madanm ou rele? Dani Laplante. Oh, Dani. Ooh, fanm chans nòmal. Monchè konpliman tande frè m. Alo. Alo. Wi, kouman nou ye frè m? Se pou lemisyon. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou rankontre a fanm chans ou deja? Alo? Wi, mwen rankontre a fanm chans mwen deja. Ou rankontre a fanm chans ou. Depi ki ane, depi ki ane ou rankontre a fanm chans ou? Anfèt, monchè nou te renmen, ok? E, alò, alò fò m di w onètman m te gen 3 mennaj. Epi, m fè yon chwa lan youn. Donk ou gen 3 wòch dife, ou se, ou menm ou se chodyè a? Non, anfèt, m fè yon chwa epi m di konsa, m ap pran youn marye. Paske se te. Ah non, sa te aza. Wi, se te yon aza. M te gen chwa ant yon. Bon, men nan 3 mennaj yo, te gen youn ki te mennaj prefere w, non? Achitèk. Kòman? Nan 3 mennaj yo, te gen youn ki te mennaj prefere w, non? Monchè, te gen youn ki te mennaj prefere m, nan yon sans. E se sa, e de sa ke m ap pale la, m pral pale la. Sètadi, mennaj prefere sa a, m kapab di li, e li ki te fanm chans mwen. M te renmen avè l avan. Oke? Fi sa, kèlkeswa sa m antreprann, sètadi menm kontra travay m jwenn. Men, ironie de l'histoire, se ke se pa avè l mwen marye. Wi. Ok? Wi. Donk, e, ironie de l'histoire se ke m pa marye avè l, e pandan ke m pa marye avè l la, kòmsi, m kapab di se le commencement de ma descente aux enfers. Sa vle di m fè anpil depans. Ah, ok. M fè anpil depans, kòmsi lajan pa janm ka ret nan men m, kòmsi, e, franchman, se yon bagay tèt chaje. E mwen di w, plizyè fwa m al eseye fè yon comeback avèk fi mwen di ke m gen, ki fanm chans mwen an. Dèfwa m konn al eseye fè yon comeback ansanm avè l, epi m jwenn yon kontra, oubyen m jwenn yon apèl ki vin Men èske li menm okipe? Èske fanm chans ou an okipe? Monchè m pa konnen. M konn eseye mande l, men l pa, franchman, onètman, li pa konnen m marye non, jiska mentnan. Oh oh. Li pa konnen m marye, paske m pa kite, non, paske m kite yon pòt ouvèt pou si sa pa ta mache, e avèk fi ke m avè l la, e ke m ka tounen, m ka tounen paske se li menm ki fanm chans. Èske w marye lontan? Konbyen tan w gen marye? M pral gen 1 an maryaj. Ah non, e, monchè, m pa, men poukisa w fè chwa sa a? Poukisa se avèk fi sa ke w marye? Ah, sa se yon long istwa. Paske, m te gen yon diskisyon avèk fi m te renmen avè l la. M te gen yon long diskisyon, men petèt, enpasyans mwen fè ke, m al chwazi fi sa. Oke? M al chwazi fi sa. Men, mwen m ap di w yon bagay, m ap pwofite di w yon bagay, Valery Numa, e avèk tout oditè, oditris k ap tande m tou. E alò, sitou oditè, sitou gason. Ou gen dwa pran yon fi sou baz li pwofesyonèl, li pi pwofesyonèl pase yon lòt, e sa yo se erè yo ye. Oke? Ou gen dwa yon agwonòm, oubyen ou gen dwa yon medsen, ou gen dwa sòt ki tit ou genyen an. Si se machann lèt la, si se machann chabon an, eskize mwa, ou ka jwenn, ou viv avè l, ou just viv. Alo? Enhen, m la wi, m la wi. Enhen. Donk paske si w al chaje yon fi pou sou baz paske l se li se medsen, paske l se agwonòm, li se yon avoka eksetera, ou gen dwa pa ka viv byen avè l nan kay la, li gen dwa se byen pase la zanmi. W ap trè byen pase la zanmi. Se nan bòks ou ye chak jou avè l. Ou konprann? Ou gen dwa kòmsi E se yon ring, e se yon ring nou ye. Wè, e se yon ring nou ye, egzakteman. Epi ou gen dwa gen yon lòt bagay tou. Ou gen dwa pandan ke w nan kay ou, kòb w ap antre nan men w, gen ou gen 500 dola pa egzanp k ap antre nan men w, epi 500 dola pa janm ka fè pitit. Donk se nan win ke w ye tout lajounen jounen kòmsi se nan retrè, se tiraj, se mwens, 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 mwens lè w al gade sou kanè a, ou pa janm ka antre anyen. Donk m panse ke ou wè kounye jounen jodi a, pi gwo chans yon nèg ka jwenn nan moman sa a, se jwenn yon fi, kèlkeswa nivo entèlektyèl fi a la gen, yon fi ke w ka santi w byen avè l, yon fi ki ka rann ou ere anndan kay la, yon fi lè w gen 10 dola li ka fè tounen 15, 20 dola menm, epi li pa pral manke w dega, li pa pral manke w respè sou baz ke li konnen ke li se yon pwofesyonèl, e sesi sela, eksetera, li panse ke menm sa w konnen li konnen l tou, li ka vin fè bòks avè w anndan kay la. Donk m panse ke se pi gwo bagay la sa, oke. Donk mwen m di sa tout nèg ki pa vle gen bon fanm, pa al chache fanm sou tit, oke. Chwazi yon fanm ou wè ki, menm si fanm nan modès, ou konnen ou ka viv avè l. Paske lavi se sa l ye, lavi se pa gen gwo pretansyon. Paske lavi se yon bagay ki senp li ye, pa rann li konplike. Si w ka viv avèk yon moun, just viv avè l epi monchè mouri anpè. Oke. Monchè mèsi anpil tande frè m, mèsi anpil. Alo, oditè, alo, alo. Bonjou, mesye Valery. Kouman nou ye, frè m? Ebyen, nou la. Monchè, sa fè m kontan, sa fè m kontan pou bèl sijè konsa w ap devlope. Monchè, m ap tande w lontan, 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 lontan. Monchè, felisitasyon, felisitasyon. Èske w jwenn fanm chans ou deja? Ah wi, e mwen jwenn fanm chans, e madan fanm chans pa m nan. Se madanm ou? E nou marye depi 99. Oh! Nou marye depi 99. E nou fè anpil pwogrè, nou fè anpil pwogrè. Kòman w te fè, kòman w te fè dekouvri ke se fanm chans ou? Monchè, sa k pase, mwen te, se yon long istwa. Se yon long istwa. Madanm pa m nan se te yon bon zanmi m ki t ap, yon bon zanmi m, kote mwen menm m te pa, m te men, se mwen te kondwi maryaj li. Non, reprann, reprann, reprann sa w di a, reprann sa w di a, reprann sa w di a. Se te yon bon zanmi m ki t ap file l. Ok. Bon zanmi m sa a. Bon zanmi m sa a, se te, se mwen ki te kondwi maryaj li. Ok. Epi, men lè m wè l, lè m wè l, li kole, li kole, li kole nan kò dam nan, men dam nan pa t zanmi m. Pandan dam nan kounye a la, menm mwen m ap gade, m wè tanperaman dam nan, kesyon e l ap poze dam nan, dam nan ap reponn li kesyon, m di kèt, mwen se yon moun konsa m ta renmen gen nan men m. Se yon moun konsa m ta renmen gen nan men m. Epi, O fil dè tan, e nou ansanm, nou ansanm, nou ansanm, nou zanmi. Men li te legliz la, alò se, nou te legliz ansanm. Pandan nou te legliz ansanm, epi m ap swiv li, m ap swiv li. Epi Bondye fè pou mwen tou, mwen vin jwenn dam sa a, m koutize l, m marye avè l. E depi lè m marye avè l la, se pwogrè an pwogrè. Ok. Èske w te gen yon eksperyans deja? Èske w te gen yon eksperyans deja ki t ap mal pase, ki fè ke w kapab fè konparezon an? Alò, eksperyans mwen te genyen, bon, mwen te yon mekanisyen, mwen se yon mekanisyen alepòk. E a chak fwa kòb antre nan men m, se kòmsi se men m ki lave. Paske kòb lan annik antre, nenpòt zanmi an mande m, menm lè se li menm te gen, m bay li. M pa t janm ka fè yon rezèv. Ok. Men lè m vin marye, monchè, mwen reyalize anpil, anpil, anpil bagay, anpil, anpil bagay. E sa a été fanm chans pa m nan. Kote madanm chans sa ye la? E monchè, nou gen 3 timoun. Nou gen 3 timoun. E Bondye fè yo grandi, grandi. Dènye a gen 8 an. Ok. Kòman madanm ou rele? Se Carline. Carline! Fanm chans nòmal. Moun ki kote Carline ye? Moun Plaisance du Sud. Moun Plaisance du Sud. Bèt a ka pa bon. Mèsi anpil frè m. Bon ti bagay, bon ti bagay. Bon bagay, ok. All right. Fanm Plaisance du Sud. Bon fanm. Men cho, men cho, men cho. Fabiano Gustave. Bonne écoute. Ok, m ap resevwa fanm kounye a, ok, m bezwen resevwa, m resevwa 5 gason, ok, m pral resevwa 5 fanm. Mesye, bay yon brek, bay yon brek, kite fanm rele kounye a pou m gade si gen fanm ki estime ke dabò yo se fanm chans de nèg, oubyen yo estime ke mari yo se nèg chans yo. M p ap bay non l non, men gon zanmi m k ap rele la, ban m resevwa l papa. Siman l pral pale m de fanm chans li. Madanm ni se fanm chans li. Zanmi m, kouman w ye? Alo? Bonswa, mesye Valery. Kouman nou ye? Ebyen, nou la, tou piti. Anfòm? Wi. Ou gen, madanm ou se fanm chans ou, pa vre? Klè. Ah, monchè, si w te di yon lòt bagay, zanmi m, m t ap avili w. Kòman w te fè idantifye ke madanm ou se fanm chans ou? Monchè, se jan rankont lan te fèt la. Epi, alò, eskize m, Valery, mwen an ond la. Monchè, w bon an ond lan, wi. Paske m pa, m pa m ap tande sou radyo a la, m pa tande sou radyo a, tande, tande m nan telefòn nan pito paske gen yon reta sou li. Ah, ok, ok. Ya, ou mèt pale, ou mèt pale. Wè, monchè, se jan rankont la te fèt, e rankont la te fèt an 2007. Rankont la te fèt an 2007 sur nos lieux de travail, donk nou t ap travay menm kote. Ok. Epi, sa w tande a, anpil timidite anvan nou foure pye nou. Men, nou fin foure pye nou, epi de 2007, rankont lan fèt. E nou marye an 2010 e men nou jodi a, papa. Ok, bon bagay. Men kòman w fè estime ke se fanm chans ou? Kisa l pote nan lavi w? Yonn nan pi gwo bagay se, kòman m te ka di sa? Monchè, m se yon nèg kòmsi depi m wè yon bagay, menm si m pa gen kòb, m pito prete. Depi m renmen bagay la. Ok. Monchè, e met fen nan bagay sa, papa. Sa, m panse se pi gwo, m panse se pi gwo bagay ke l fè. Sa l fè pou ou? E afè, kòmsi dèt. Ok. Kòmsi, ah, monchè, e tankou l ta retire, kòmsi, jan m di w la, depi m wè telefòn nan la, pa egzanp, m renmen li, si l vann 20 goud, m gen 10 goud, monchè, m p ap ezite prete 10 goud la. Ok. Men avèk li, m ap achte yon telefòn ki vann 10 goud. Sinon, m p ap gen telefòn nan. Ok. E lè w tande l pran desizyon, li klè. Ou gon fanm ki bòn jesyonè, papa. Oh wi, lè w tande l fè sa tou, li klè. Li klè. Men, e m fin gade tou, m fin gade, lè m fin reflechi tou, m wè meyè desizyon yo. Monchè, an tèm finansyè, meyè desizyon yo, e li m ki te pran yo. Paske gen de lè mwen m konn wè bagay la yon jan, epi poutan, jan l wè l la, alafen se li ki te gen rezon. M ap ba w yon ti egzanp klè. Monchè, nou te gen yon ti machin. Epi nou vin gen yon lòt posiblite, gen yon lòt. Monchè, mwen menm premye bagay m wè, se te vann pou m ta vann li, paske nou te nan konstriksyon bagay. Ou konprann? E ou fè yon emisyon konsa nan mwa, èske pa nan mwa jwen an ou fè l? Kòmsi ou t ap pale de lè travay ou ba w machin, men tout sa ou ka, li ka rapòte w. M kwè nan jwen ou te fè emisyon sa. Monchè, mwen menm, nou wè kòmsi nou nan konstriksyon. Kòmsi gen depans. Donk se vann machin nan epi fè yon ti kòb antre pou sa. Lòdè l te kouche an kwa. Li kouche an kwa, e m koute l. Gade, ou konnen sa an aprè, lè nou vin gen timoun k ap al lekòl, m vin wè enpòtans desizyon an. Paske si pa t genyen ti machin sa a, m ap imajine m kòman timoun yo t ap al lekòl. Paske nou pa t janm renmen kesyon abònman. Kòm di w, ou fè yon emisyon sou abònman tou, Valéry. An Ayiti, monchè, sa yo fè al pa abònman non, papa. Jan m wè ou fè l la, e ou te fè yon emisyon sou li. Mwen m panse ou menm, pou sa w fè nan sosyete a, nèg la ki te di w konsi pou al kandida, pou w chanje bagay yo, di misye al anba, tande. Di misye al anba. Epi w deside, epi w deside ou gen madanm ou, ou ba l bag. Nan ki ane ou bay madanm ou bag la? An 2010? 2010. Epi, sa fè n 10 an maryaj? Yes. Nou gen konbyen pitit la? 3. Nou gen 3 pitit. Ok. Nou kanpe la? Ah wi. Ok. Nou te bezwen 2, men nou jwenn yon lòt kòm degi. Ok. Mèsi anpil. Alright. Bon bagay. Lè nou renmen fanm, ba l bag la, ok? Lò, arjan, krizokal. Ok, se te dènye gason n t ap resevwa. Tout rès apèl yo se pou fanm. Medam, 37 85 00 27. Rebecca. Depi m di alo, se pa vwa yon fi. N ap rakwoche. Fi k pou rele. Alo? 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 M tande vwa yon towo. Fi k pou rele, fi k pou rele. Fi k pou rele. Jodi a se fèt Tamara Omler, oditris fidèl Valérie Numa. Bon bagay. Alo, alo, alo. Mesye Valéry, bonswa. Kòman ou ye? Byen, ou menm? Mwen anfòm. Ban m mande w ti bagay. Ki laj ou? Ki laj ou? Ki laj ou? Mwen menm m gen 27 an. Ou gen 27 an, ok. Èske w se fanm chans yon nèg deja oubyen ou jwenn yon nèg ki se chans ou? M se fanm chans mari m, men l pa konprann de preferans. Non, non. Si w wè l pa konprann, konnen e pa sa l ye. E sa l ye, bon, si l pa konprann, a chak fwa nou eseye. Paske tout nèg ki jwenn fanm chans yo, yo estime se li ki fanm chans lan, e yo fè fanm nan konn sa. Non, a chak fwa m eseye kite sa, li vin pase yon jan li difisil pou li. Ban m mande w, sa k fè w estime w se fanm chans mari w? Paske depi m avè l, li viv byen, li travay, depi m pa avè l, li pa ka fè anyen nan vi l. Waw, e pa ou k fè sa? E pa ou k mare li? Non. E pa ou k mare l? Non, m pa pran ni sèvis sa. Ah, ou pa ta pran ni sèvis sa. Men kounye a, kisa k fè l pa konprann ou? Esplike m, sa k fè w estime l pa konprann ou? Ah, paske ou konnen mesye a, mesye yo toujou nan ti vagabon yo, yo ap mache. Ou pale de sa avèk li? Wi, nou jije sa, wi. Nou toujou marye? Kòman? Nou toujou marye? Non, nou pa marye, non. Ah, nou pa marye? Ah, m te panse se mari w. Mari m, papa pitit mwen. Ah, dakò, men nou pa ap viv nan kay. N ap viv ansanm. Ah, n ap viv ansanm, n ap viv ansanm, ok. Ok, men, ẹhẹn. Men w konnen l pa konprann, li eseye pa konprann. Oh lòlò, men fò misye ta konprann wi. Konnen. Yo toujou nan ti vagabon yo, y ap mache. Non, men ou konn poukisa m pa ka jis foure, jis foure pye m nan bagay la? M pa konn sa l repwoche w. Bese volim radyo w la non, bese volim radyo w la. Li ban m yon, ap deranje zòrèy m anpil la. Alo? Ok, men ou konnen m pa konnen kisa w ba l kòm pwoblèm, se pou sa k fè ke m pa ka antre twò fon. Ou konprann? M pa ka repwoche tèt mwen de pwoblèm non, men Kisa li menm, kisa li menm li konn repwoche w? Li pa repwoche m de anyen. Non, e pa Lavyèj Mari ou ye, cheri. Kòman? E ou pa Lavyèj Mari. Kisa, fò w di m gon bagay li konn repwoche w, Kelly. Non, li pa repwoche m de anyen. Ok. Nou toujou ok, manmi papi, manmi papi, men li vin kòmsi se lè li fè yon bagay mwen kite ansanm avèl, li vin mal, li pap travay, li toujou fè mwen menm lèm jwenn li nan lari mwen yon jan, kòmsi mwen e pa jan sa poul ta ye, e pa jan sa li te ye tou. Donk ou konkli ou se fanm chans li, men li menm, men li menm li pa nèg chans ou? Wi, depi mwen ansanm avèl nou pa ansanm, m pa travay non. Ay! Woy! Wouy! Gad on senbyoz! Nou youn fè pou lòt, nou fèt pou lòt. Wi, wi. Bon, enben, m swete ke nou rekonsilye epi nou chita, nou pale de sa, oke? Paske m pral di sa toutalè, byen ke m te kòmanse di sa talè a, oke? Lè w rankontre yon moun, ou santi gen de bagay li pote pou ou nan lavi w, antreteni relasyon an. Gad si w ka kenbe relasyon an, oke? Ebyen ok, m ta swete tout medam yo konsidere mari yo e ke yo travay, yo viv ansanm. Alright, mèsi anpil. Gen bon fanm! Ooh, m santi m amoure. Ok, yon oditris, alo, bonswa, alo. Alo, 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 alo. Alo. Ok, malerezman, kominikasyon pa pase. N ap pran lòt, men se fi k pou rele, pa bliye sa non. Alo. Alo. Non, non, gason ye, zanmi, gason ye. Nou di fi k pou rele. Gon pakèt gason k rele deja, se fi k pou rele. Mesye bay moun ou brek, ok? Misye kouri rakwoche. Gason l ye. Jean Ronel, nèg Leyogàn. On lòt oditris. Alo, bonswa. Alo, alo. Alo. Wi, alo. Wi, bonswa. Kèl nouvèl, kèl nouvèl? Bonswa. Anfòm? Anfòm, wi. Ok, èske ou se fanm chans ou nèg oubyen ou jwenn on nèg ki se nèg chans ou deja? Alo? Bese volim radyo a dabò, bese volim radyo a. Oh, dakò. Tande m nan telefòn nan, pale avèk mwen nan telefòn nan de preferans. Ah, pale avè w? Pale avè m nan telefòn nan, pale avè m nan telefòn nan. Pa tande m nan radyo a. Ah, m pa byen tande w nan radyo a? Pa tande m nan radyo a, tande m nan telefòn nan. Pale avè w nan telefòn nan? Wi, ok. Wi, alo? Èske w se fanm chans ou nèg ou menm? Wi. Kòman w fè konn sa? Non, mwen menm ki te fè nimewo a, paske pou m te ka mande ti enfòmasyon. Ann ale. Pale non, m ap tande w. Bon, ok, li difisil avèk oditris sa, difisil anpil. Ou bliye voye, Oditris la ale. Fanm ki pou rele, fanm ki pou rele. Medam pou nou m ye. 37 85 00 27. Nixon! Ok, e non, mezanmi, gade, gade mesaj, gade mesaj, gade mesaj. Moun ap poze kesyon, kesyon, kesyon. E pa de kesyon non, e pa de kesyon non. Waw, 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 waw. Alo, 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 alo. Wi, bonswa, mesye Valery. Kòman w ye? Mwen byen. Alright, ou se fanm chans on nèg oubyen ou se ou jwenn on nèg ki se nèg chans ou, men ki pa mwen? Wi, m se on fanm chans on nèg. Li toujou ap di sa de mwen. Wi vre? Nou te lekòl ansanm, tout sa, l reyisi, enjenyè li ye, mwen m pa t gen jesyon m te renmen. Ok. Anyen, biznismann mwen ye. Li ban m biznis, fè biznis lan byen. Li kontan, li fè m plezi. Epi m se on fanm Kanperen. Non, ah. Ou fin di w se fanm Kanperen, ou pa ta bezwen nan pale de fanm chans ankò, depi w se fanm Kanperen, w se fanm chans. Okan, abite Valery, m konn al lakay ou deja, m al danse lakay ou. Bon bagay, al danse lakay mwen. Felisite w. Ok, m byen, m byen, m byen kontan. Nèg sa a, se yon nèg Kanperen ki, ki, k ap byen viv avè w konsa? Non, li pa nèg Kanperen. Se nèg Pòtoprens, paske m te isi, depi m te tou piti, nou grandi ansanm. Ok. Aprè, m al Kanperen. Ok. E ou estime ke misye se nèg chans ou tou? Wi, mwen fanm chans wi. Tout sa m, tout sa m manyen, se byen. Li mete m nan biznis an pou li, m rale kliyan, paske ou konn fanm Kanperen se bèl fanm, bèl koulè, bèl bagay. Bon, m, aprè pa vann nan, bliye sa. Waw. Piga w fè yon seri de nèg sot tout kote al anvayi Kanperen non. Piga w fè yon pakèt fanm al chèche gason Kanperen non. Pa ret anpil non medam. Pa ret anpil. Si w deja gen youn kenbe l, gade kenbe l. Wi. Dakò, mèsi. Ban m di w, e misye li menm, e li toujou satisfè de prestasyon w nan sans sa a? Li konsyan ke w se fanm chans li? Wi. Bon bagay. Enben konpliman, ok, konpliman. Alright. Dakò, mèsi. Si w se nèg chans madanm ou, hein? Gustave Yves. Allô, bonsoir. Allô. Allô, allô, allô. Allô, fon ti bese volume radio a pou w kapab tande m, men tande m nan telefòn nan, pa tande m sou reseptè a, ok? Allô? Allô, allô, kòman w ye? Kòman w ye? Wi, bonsoir Valérie. Ou anfòm? Wi, se pou lemisyon. Ou se fanm ki kote? Fanm ki kote w ye? M se fanm Boudon. E Pòtoprens ou fèt? Wi. Ok, ou fèt Pòtoprens. Èske w se fanm chans ou nèg? Wi. Oh. M se fanm chans ou nèg. Kòman w fè konnen? Paske nou fè anpil pwogrè pandan nou ansanm. Èske avan misye pa t ap fè pwogrè? Non, avan pa t gen pwogrè. Non, èske avan te gen pwogrè? Èske misye te fè pwogrè nan fonksyònman l? Non, avan pa t gen. Men m pa tande m sou radyo. Non, ou pa bezwen tande w. Ou pral tande w toutalè, men rilaks, pale avè m nan telefòn nan, ok? Ah, ok. Ok. Avan pa t gen okenn pwogrè. Enhen. Ok. E lè nou vin ansanm. Kisa n reyalize konsa? Ki fè w estime ke ou se fanm chans li? Nou reyalize anpil bagay. Ok. Kisa n reyalize konsa? Ah, nou reyalize, paske lè nou te ansanm, li potko gen anyen. Epi, lè nou vin ansanm, an 2006, epi nou, Nou te kite Ayiti kanmenm, nou t al chache lòt lavi lòt kote. Men aprè nou retounen, epi konsa nou fè anpil, nou gentan gen fè, nou fè kay, nou fè biznis. Nou gen machin, kanmenm nou marye depi an 2008, men nou pa gen timoun. Men, e tankou nou te gen pitit ansanm, pou tèlman mari m, li se yon bon mari. Mari m se nèg Rivyè Fwad. Ok. Nèg Rivyè Fwad. Wi. Wi, paske fò m di w pou kounya, li ban m biznis, e li menm li se yon enjenyè. Ok. E konsa, depi an 2011, Bondye fè wout ansanm avè nou. E kounya fò m di w nou genyen plizyè kay, nou gen biznis, li toujou ap travay. Ok. Bondye beni nou. M kontan anpil, m kontan anpil. Konpliman, hein, konpliman a mari w, epi konpliman avèk ou tou, ok? M felisite mari m, mwen renmen l anpil, anpil. Genlè e sèl mwen menm ki gen mari sa. Cheri, pa bay non l tande, deyò a pyeje. Pa bay non l. Mèsi anpil. Non, non, m pa bay non l. Pa bay non l, pa bay non l. Deyò a pyeje, deyò a pyeje. All right, mèsi anpil. Sa se zye m ye, se de zye, zye se de zye nan tèt ou. M pa bay non l. Bon bagay. De zye nan tèt mwen. All right. M pa bay non l. Kenbe la. Wi, alo, bonswa. Kòman w ye, cheri? Mwen trè byen, gras a Dye. Ou se fanm chans ou nèg, pa vre? Wi, wi. Kòman w fè konnen? Paske li moutre m sa, li moutre m sa nan tout jès li, nan konpòteman. Fanm ki kote w ye? Moun Gonayiv. Ou se fanm Gonayiv, ok. E kisa misye montre w ki fè w santi se fanm chans li ke w ye? Paske li vrèman moutre m amou l, li toujou konprann mwen, e mwen menm tou, e sa fè lontan tou, nou te gen 5 an renmen, apre sa nou vin marye ansanm, sa vrèman moutre m li se fanm chans li. Ok, men èske misye se nèg chans ou? Èske w santi w gen chans avèk misye nan relasyon ke w ye a? Wi, wi, m santi sa, paske se vrèman nèg chans mwen. Kisa w reyalize avèk misye? Nou reyalize anpil bagay. Ok. Sa nou reyalize konsa. Misye, misye pa dèyè w, misye, èske sa w ap di yo la, w ap di yo avèk ou menm oubyen misye dèyè w la, la, l ap fè w di yo? Atansyon wi, pa kite misye fòse w di anyen non. Non, non. Non, non, se pa li menm k ap fè m di l paske mwen santi sa nan li menm. Ah, ok, ou santi sa nan li menm, misye se yon bon, misye se yon bon nèg, ok. L vrèman bon. Depi kilè w di ou ansanm avèk misye? Nou gen 5 an. Nou gen 5 an, 5 an ansanm, apre sa nou gen 1 an maryaj. Nou gen 1 an maryaj, ok. M byen kontan wi la, e m byen kontan ou se fanm chans misye, ou pote anpil bagay nan li, ou pote anpil bagay pou li, li pote anpil bagay pou ou tou. La resiprosite total. Wi, wi, mèsi. Ok, good. A pa nou k di pa gen bon koup. A de bon gason k gen nan lari a. Men yo, yo gen mèt. Yo okipe. Ok, yon lòt oditris. Alo, alo, bonswa. Alo. Wi, kòman w ye? Anfòm, mesye Numa, e ou menm? M anfòm. Ou se fanm ki kote? M se fanm Sidès. Oh wi, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Chapo, hein, chapo, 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 chapo. Mèsi. Ban m di w, e, ou kwaze yon nèg ki se nèg chans ou deja? E jackpot sa rele, sa pa rele chans, sa rele jackpot. Wi! Loto, yo rele sa, loto 5 chif. Loto 5 chif. Bon bagay, sa misye gen ladan l ki bon konsa? Monchè, gade, pa gen pi bon ke sa, s on moun m prè pou m bay vi m pou li. Wouch, wouch. Tèlman l bon moun. Pale avè m, cheri. Moun ki kote misye ye? Moun nan peyi a, moun nan peyi a. Non cheri, fò w di m moun ki kote l ye pou m tande. Moun Sidès. An moun Sidès tou? Wi, moun Sidès. An gason Sidès tout osi bon ke fanm Sidès? Bon, mwen yon fanm ou pa chèche yon nèg Sidès met nan men w, ou poko konn sa w ap chèche. Pa gen pi bon ke yo. Ok. Wi. Men di m sa misye fè konsa ki fè l bon konsa? Monchè li fè anpil, anpil bagay vrèman e m pa ka di w kisa, kòmsi m pa ka dekri l pou m ta di w sa l fè pou mwen tèlman l fè, sensèman. E mwen stab, vrèman stab, e anfen, m pa gen anyen m ka repwoche l. Ok. Enben se Jezikri, si w pa gen anyen w ka repwoche l, e Jezikri. Ah bon, sensè, bon, pa li aprè Jezikri. Waw! Depi kilè w a misye? Nou gen 5 an. Nou gen 5 an marye oubyen 5 an ap viv? 5 an ap viv ansanm. Non men moun nan gen moun li wi. Se yon mesye marye? Wi, li gen moun li. Ah, men koze. Ok. Li gen moun li. Ok. Men m jere sa, nou pa nan pwoblèm, nou pa nan kont. Vrèman, kòmsi m jere sa byen, pou bagay la pa gen pwoblèm ladan l. Mwen menm tou m pa bay pwoblèm. Ok. E ou konn madanm ni? Wi. Ou pa byen a madanm ni? Non, non, oh, non. Oh, gen sa wi, sa rive wi. M t ap renmen sa. M t ap renmen sa, men nou pa gen rapò sa. Ok, men ou pa deranje fwaye misye daprè w? Non, mwen jere sa byen. M jere sa byen, vrèman. Ok, mentnan, e si misye osi bon, si w osi bon pou li, poukisa k fè ke misye pa pran w pito nan plas madanm ni? Non, paske gen bagay lè w vin jwenn yo, ou pa ka gate yo. Ok. Ou jwenn bagay la yon jan ou pa gen dwa gate l, li bon pou ou tou, ou just aranje w, ou viv li konsa. Ok. Paske pa gen anyen ki pafè. Donk ou pa ka espere ou pral jwenn pèfeksyon an. Alò moun ap byen pale papa. Wi, se sa. Ouh, w ap byen pale anpil, w ap byen pale anpil. Gen anpil medam ki estime w ap byen pale. Ah bon, m byen kontan depi yo gon moun ki se pa moun pa, bon, moun nan si se pa moun ou li, ou vin jwenn li nan yon pozisyon, jwenn li a moun li, ou jwenn pitit, tout kalite bagay kòmsi ou pa brize sa. Paske ou menm li bon pou ou, li nan enterè w. Si l nan enterè w, fò w jete l jere l. Donk nou jere sa. Kounye a ban m mande w, èske misye chita l eksplike w ke w se fanm chans li tou? Bon, mwen menm m te toujou ni ak tout bagay li, donk nou pa gen konvèsasyon sa yo. Ou wè sa m di w? Men mwen menm li pote anpil bagay nan vi m. Wi, nou konfòtab, nou alèz, san pwoblèm. Ou konble misye, misye konble w. Wi, vice versa. Ok. Men kisa w oblije fè kòm sakrifis paske kèlke pa, a yon sèten moman m panse ke w ta anvi ke misye fè yon ti ret nan kay la, dòmi nan kay la. Ou wè sa yo se sa yo ki di paske imajine w tankou ann nan pran egzanp lè fèt, lè nouvèl an, 25 desanm, anivèsè, kòmsi gen de ti detay kòmsi menm lè w jwenn li pou yon lajounen, pou inèdtan, dezèdtan, kòmsi ou ta espere w fè plis tan avèk li. E leswa tou ou ta espere kòmsi moun nan li leve dèyè do w. Gen ti bagay ki manke w, men ou jis di tèt ou, ok, Ou pa ka gen tout bagay nan lavi. Ou pa ka gen tout bagay nan lavi, moun nan tèlman konble yon bann pati, donk ti pati sa ou deal avèk li, ou jere l. Ok, ok, waw. M pap ba w manti, ou se yon bon fanm tande cheri. Mèsi anpil. Kenbe la tande. Mèsi. Ok, m renmen w pou misye. Mèsi. Ale. Alright, bon, ok, kounye a, e, pa gen pwoblèm, e, m si ke lè nou byen evalye e reyalite moun yo, nou di tèt nou ke gen de moun ki chwazi fè ipokrizi, men gen de moun ki pa fè ipokrizi tou. E konpliman a moun sa yo ki pa ipokrit. Dam ki sot rele la, ki se fanm Sidès la, men vrèman se yon dam ki pa ipokrit, e se yon dam ki estime ke li konn viv e l ap viv. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou se fanm ki kote? Mwen se fanm Pòtoprens. Fanmi Madan Kolo, ok. Wi. Ok. Ou marye deja? Wi, m marye deja depi 2003. Depi 2003. Se a menm nèg la w ye toujou? A menm nèg la. Nou renmen depi 98. Nou renmen depi 98? Nou marye an 2003. Lanmou an pa janm fane? Bon kote kounya k gen lanmou. Wouch! Wouch! Kounya se yon mennaj. Waww! Esplike m vi a. Kijan nou viv ki fè w santi w byen konsa? Ban m, rakonte m. Lè nou te renmen li pa t gen anyen. Moun yo ap pran nòt. Lè nou te renmen pa t gen anyen. Menm nan fakilte potko ka ale. M vin fè l al nan fakilte, m ankouraje l al nan fakilte. Mwen m fè dwa, li menm li fè syans enfòmatik. Nou marye, nou gen 2 pitit. Nou achte machin nèf, nou fè kay Tomasen, n ap byen viv. Zanmi o, gade de pwoblèm. Wi. Kisa w estime ou genyen kòm kalite ki fè ke relasyon an ap byen mache konsa? Li di m se yon moun ki saj. Pi gwo defo m se jalouz. Sa l di w? Pi gwo de. M son moun ki saj, m konprann li, m antre nan po l. Tout gason ap chèche fanm ki gen konpreyansyon, ou mèt kwè m. Wi. Ou pa bezwen gen lajan, men fò w gen konpreyansyon. Anpil, anpil. Ok. Wi. E li menm, kisa l genyen kòm kalite ki fè w plis renmen l? Pou li son moun ki vrèman konprann moun. Li vrèman konprann ou. Tankou li konn di menm si m pa pale, si m gon bagay menm si m pa pale, ekspresyon vizaj m ap fè l gentan konnen kisa m genyen. Ok. Wi, paske li konprann mwen anpil, se pa yon moun ki vyolan tou, se yon moun ki vrèman janti, ki senpa. Okontrè moun yo kwè m avè l paske l twò senpa. M di aprann nan menm paske tout kote l pase toujou ap griyen dan l, mare piblik, gentan gen pil zanmi. Men dèfwa mwen fè gen pwoblèm a sa, konprann? Ok. Paske medam yo e mòd moun sa yo ap chache. Ou menm, ou se fanm chans misye, misye se nèg chans ou. Fanm chans mwen, nèg chans mwen. M byen kontan ou kontan. M se fanm chans li, li se nèg chans mwen. M byen kontan ou kontan cheri, ok. Wi. Kontinye byen viv avè l tande. Wi, n ap toujou byen viv. Bon bagay, alright. Bilan wi la Telor e avan poz la kisa w retni de pil moun ke w tande yo? Bon e sa ki enpòtan pou n retni se ke gen e m gen enpresyon Valérie ke gen anpil moun ki konfonn e konn viv avèk yon moun, byen viv avèk yon moun avèk chans. M gen enpresyon ke gen anpil moun ki ki donk ki konfonn sa. E Paske byen boule a yon moun, konn konn kòman pou w jere yon moun, ede l fè jesyon de sa l genyen paske w konnen ke sa moun nan genyen an li se pou ou tou. Se yon bagay ki diferan de moun ki pote w chans la, wi. Ok. Se de bagay, enhen. Paske m gen enpresyon gen anpil nèg, pa le fèt ke madanm nan byen jere yo, li aprann. Ah wi, men atansyon Telor, sa ka rive ke moun nan t ap mal viv a un certain moment, tout sa l fè pa mache, se li k konnen kisa moun sa a pote nan vi l. Sa se sèl li k konnen l. M konprann, men mwen menm, mwen menm lè m ap tande, mwen di w ke m gen enpresyon ke moun yo konfonn, konprann byen sa m vle di w la Valérie. Yon moun ki, pa egzanp, ou t ap mal viv, m pa konnen oubyen ou t ap fè gaspiyaj, yon fi debake epi l mete lòd nan dezòd, sa se yon lòt bagay, sa diferan de chans lan wi. Li diferan de chans lan. Ah, atansyon, li gen dwa estime ke li te jwenn plizyè moun ki pase nan vi l, se toujou menm gagòt la. Vwala ke l vin jwenn youn avèk li. Remake sa moun yo siyale, Telor, sa fondamantal. Pifò moun yo estime ke gon kantite de moun ke yo te rankontre, avan afè yo pa t ap mache. Pa egzanp, gade de moun, pa egzanp, ou rann ou kont ke menm travay yo pa t jwenn depi moun sa a pa nan vi yo. Otomatikman moun nan vin nan vi yo, yo jwenn travay, y ap pwospere. Konprann byen, yo tout note sa. Wi, m konprann. Men, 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 non, men, men, Valérie, koute, mwen m panse ke, ke w vle ke w pa vle, moun nan te kapab toujou jwenn travay. Yon pakèt moun gen dwa pase, paske se mwen, mwen, mwen se ti bason m ap chèche, yon pakèt moun gen dwa pase nan vi ou, petèt ke ou pa t ba yo tout opòtinite an, sa vle di ke ou pa t ouvè, m pa konnen non espas ba yo, etsetera, yon lòt parèt li menm, epi li anvayi w, epi li pran, li kreye plas li bò kote w, l asime responsablite l, epi l antann met lòd nan vi w pou ou. Konprann? L antann met lòd nan vi w pou ou. Gen anpil moun ki konprann li konsa. Gen anpil moun ki konprann li konsa. Pa egzanp, yon moun ki t ap mal fonksyone, a di ke malgre ke l ap ganye bokou, men piske l pa met lòd nan vi li, yo mande l adwat li bay, yo mande l agoch li bay, li nan jwèt, li nan bay eksetera, eksetera. Yon moun debake, epi l di pou ke, ou konprann, nou kapab viv ansanm, il fo ke w gen tèl konpòteman, il fò m gen dwa de rega sou tèl bagay, eksetera, eksetera, fè jesyon. Gen moun ki, ou konprann, gen moun ki konprann li konsa. Konprann? Men, moun nan te deja ap ganye sa l t ap ganye an, men se lòd ki te manke, se jesyon rasyonèl ki te manke. Ou konprann byen sa m di w lan? Mentnan, mentnan, yon lòt moun ki vini, e ke se, m te kapab se grate w ap grate, pa gen anyen k bay kòm rezilta, epi, konprann, li vini, epi w gade w wè, e kòm, e se kòm si m ta di w se kon yon zèklè k file, epi w gade w wè, e yo fè apèl a ou nan tèl djòb. Ou gade w wè pi devan w pran tèl pwomosyon. Ou gade w wè tout sa w touche se dyaman l tounen. Tout sa w touche se dyaman l tounen. Se alò e alò sèlman ke w ap wè ke vrèman moun sa se moun chans ou. Men ant yon moun ke w jwenn, ou te toujou ap touche, ou te toujou ap travay, men se gaspiyaj w ap fè, ou pa mete lòd, konprann, e ke l vini l met lòd, se de bagay diferan. Se de bagay diferan. Mwen se konsa ke m konprann li. M konprann. Men sof ke moun nan li menm, pa bliye non, se sèl li ki konn sa l ap viv. Pa bliye sa. Moun nan k ap, moun nan k ap fè eksperyans, tankou dam Sidès la, ann pran ti ka pa l la. Mesye a se yon mesye marye, oke? Men mesye a se yon nèg ki konprann li, li konprann li, li di w l ap byen viv, nèg la kontan, li kontan. Sa w panse de sa? Wi, koute, m konprann sa w di an. Men pa egzanp, pou moun, pa egzanp, gen moun ki di w konsa, li estime ke se li ki reprezante, pa egzanp, dam nan di w reprezante, li estime ke l reprezante chans pou mari an. Ou konprann, li gen dwa konprann li konsa, men se pa vre. Li gen dwa, si l vini l met lòd, nèg la gen dwa kontan, nèg la, li pèmèt ke nèg la pwospere. Sa di ke nan sans ke gen jesyon, gen bòn jesyon ki fèt de sa k ap antre nan kay lan kòm salè. Gen bagay, ou konprann sa m di w la? Gen kontwòl ki fèt, de manyè, depans yo fèt, ou konprann, de manyè rasyonèl, gen bagay sistematik ki fèt. Donk, koute byen, mentnan, yon moun ki vini nan vi w, ou te chomè, ou pa p regle anyen ki serye, moun nan debake, epi ou wè yo fè apèl a ou nan yon dyòb, ou t ap chèche sa lontan. Epi moun nan debake pou wè sèt alò ke de twa moun ap rele w an menm tan pou yo ofri w dyòb alò ke w te ap chèche youn ou pa t ka jwenn, y ap ofri w 100 an menm tan. M ka konprann sa. Yon moun ki vle nou kwè jan m di w la, m rezime li, tout sa w touche avèk moun sa a ou wè se lò ke l ye. Men nan se alò ke, alò ke, alò ke Valérie, Ou te gen dwa avèk yon lòt fi. Se nan goumen w ye, fi a nan joure w paske w pa pote anyen vin nan kay la eksetera. Lòt fi ke w vin genyen an. Yon sòt de pa itil. Jisteman. E bon, mi, bon, madanm ou gen pou l sezi, pou l wè, bon, li menm gen dwa poze tèt li kesyon, kòman w fè ap pran elan konsa? Èske se pran w pran? Èske se nan baka w ye? Èske se nan, m pa konnen. Donk, se, mwen menm, se konsa ke m konprann lè moun nan pote w chans lan. Ou konprann? Men, sèt istwa pou di m ke m rekonèt ke m pote moun nan chans, paske li pa ta, li t ap fè gaspiyaj, li te nan jojo m pa èt metòd, non, non. Sa, m pa wè l kòm etan chans. M wè l kòm etan yon moun ki vin ede yon lòt mete lòd nan vi l. Ant mete, ant ede moun nan mete lòd nan vi l avèk pot moun nan chans, se de bagay diferan. Ok. Men kounye a, si moun nan pa egzanp estime ke, paske kòm, ankò yon fwa m sot di w sa, m sot di w ke se moun nan sèlman kapab evalye kisa reyalite a ye pou li. Èske w konprann? Se li k kapab konnen èske li santi l byen, èske l pa byen. Men ou konn youn nan konsta ke m fè, Delorme? Monchè, se vre gen anpil moun k ap mal viv, men gen de moun k ap byen viv tou wi. Non, pa gen manti ladan l. Pa gen manti ladan l. Pa egzanp, gon zanmi komen nou, gon zanmi komen nou, Valéry, ki rele, nou pa vle site non misye. Gon zanmi komen nou, konprann, ki rele. Ou t ap tande l, dayè ou menm ankò te di w ap site non l, men vwa a fè m fè m wè kiyès. M konn vwa misye. Ou entelijan. Men Valéry, e non, li di non desizyon ke l ka pran, fi a di non. Pa gen pwoblèm, men sa, se ede l ede l fè bòn jesyon, fi an li trè pèspikas, fi an li gen vizyon, se yon fi ki, yon fanm ki gen vizyon, gen ti vizyonè. Mwen, nan egzanp misye pran, m pa wè l kòm etan yon moun ki pote l chans. M wè yon moun ki ede l pran lè bòn desizyon. Se konsa ke m konprann, m pa wè se yon moun ki pote, donk e pa konsa ke m konprann li. Mentnan, etan done ke fi an fè l pran de trè bòn desizyon, fi an, lè l pran desizyon an, li pran l e pou nan enterè pa l, nan enterè li menm, nan enterè pitit li yo, pa konsekan l vin nan enterè misye tou, e ke li toutafè nòmal ke, ajoute a lanmou ke misye gen pou li an, li fè fi an pase pou fanm chans li. Konprann byen sa, konprann byen, eseye byen konprann sa m vle fè w santi an. Konprann byen sa m vle fè w santi an. Li fè l pase pou fanm chans li. Donk, mentnan, e sa fè m di ke, e la, e m gen enpresyon ke gen moun ki konfonn chans lan davèk ede moun nan fè yon jesyon rasyonèl de sa ke l genyen. E de bagay diferan, wi, Valéry. Lè w ede moun nan fè jesyon rasyonèl de sa l genyen, moun nan vin wè ke li, e konsèy ke w ba li, sa w ede l fè, bagay, eksetera, li vin renmen w plis paske w pèmèt ke l pwogrese, ou pèmèt ke l pwospere. Men, e pa sa k chans la. Non, e pa sa ki chans la. Chans la se yon lòt bagay ke li. Chans lan, se, ou konprann, se yon bouda chire w ye, epi w gade moun sa debake nan vi w, epi w gade w wè, ou a 10 pantalon yon sèl kou. Ou gade w a 20 pantalon yon sèl kou. Ou gade w wè, ou te gen difikilte pou w achte menm yon bekàn, epi w gade w wè, w ap woule 4 pa 4. Ou annik, fi sa annik di w, cheri m fè yon rèv wi. E m ta renmen w jwe tèl boul. Ou pa konn nan afè bòlèt non, men li ensiste. Epi w wè boul la, e donk fè premye lo bagay eksetera. Sa w tande a lajan desann. Tout bagay li kanalize w wè, se sa k fanm chans lan. E sa k fanm chans lan. Sa alò se yon egzanp pami mil. Men se de bagay diferan, ou konprann? Se de bagay diferan ant yon moun ki ede w met lòd nan vi w avèk yon moun ki ba w chans. Se de bagay diferan. Men kanmenm, ou dakò, menm si sa gen anpil moun ki gen fanm chans? Non, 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 bon, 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 m tèlman dakò, dè l depa, wè m di w ke sa egziste, mwen di w ke gen nèg ki tèlman konn fanm e fanm chans yo li ye, an depi di fè ke y ap fè de bagay dwòl sou yo, yo aksepte rete nan relasyon an. Konprann? Paske yo make ke lè fi sa fache avèk yo, Valérie, fanm chans sa papa. Lè w gen pwoblèm avè l, lè w gen bwouy avèk, lòske w gen fachri antre de moun yo ki nan koup la, ba yo mache mal wi papa. Ba yo mache mal wi. Alò ke, yon fwa ke yo rekonsilye, ou konprann, yo mete donk mekontantman de kote, yo mete dezinyon de kote, donk yo vin ap viv an amoni, Donk, ebyen, tout bagay rekòmanse, donk, a la nòmal. Sa di ke menm elan nèg la te genyen an, ou wè l regenyen l ankò. E l vrè pou fi an tou, donk vice versa. Mwen se konsa ke m konprann li. Ok, nou pral pran poz la e Telor, epi n ap pral retounen toutalè pou nou, m ta ka di gade avèk lòt moun, epi ou menm pou n fè konklizyon an, ok? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Maestro Ti Blanc, bòn fèt! Ok, m gon yon ekip kòmantè ke ki rive jwenn mwen. E m pral gade yo youn apre lòt. Ok. Ed Lozama, bòn fèt ankò yon fwa, ok. E bon, m konnen ou menm se Okay l ap ye. Ok. Ban m gade, ban m gade kòmantè yo. Genyen Demari ki konfime m ke efektivman yo rankontre avèk fanm chans yo. Gen de moun ke yo te gen nan vi yo, yo te rann yo kont ke bagay yo pa t ap mache, men apati de rankont sa yo, se bagay kòrèk, kòrèk nèt. Men gen yon kòmantè ke yo fè pou Telor. Telor, bon, gen de moun ki felisite w, ok, paske yo estime ke apwòch la kòrèk. Sepandan, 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 Genyen de moun ki, pa egzanp, atire atansyon m sou yon lòt bagay. Yo di m ke chans lan se yon bagay ki enklizif ke l ye. Telor redui kesyon chans lan a yon bagay espesifik, oke. Li di ke l panse ke chans lan manifeste nan anpil, nan anpil sans, nan anpil sans. Men lòt bagay, se ke gen de moun ki di ke si moun nan t ap mal jere vi l, li vin rankontre avèk yon moun ki vin pèmèt ke l ap byen jere vi l, ou pa ka estime ke li pa ka mete moun sa a sou lis moun chans li. E kèlke pa sa fè yon sans vre pa rapò a chans lan. Paske si moun nan estime, pa egzanp, ke li t ap mal jere vi l, li kwaze yon moun, enben se chans pa l. Li konsidere se yon chans ke l genyen, ke lefèt ke l kwaze avèk moun sa a k ap ede l jere vi l la. Men sa pou nou note, se ke gen anpil moun ki ekstrèmeman rekonesan, e mwen, mwen, mwen apresye sa, m felisite nou. M felisite nou anpil, paske anpil fwa an Ayiti, sa k rive, nou toujou, se trè fasil de felisite, anfen, repwoche moun. Men si moun nan gen yon bagay pozitif ke l fè, epi l pote yon bagay nan vi w, epi w estime l pote yon bagay nan vi w, Lefèt ke w gen kouraj pou w di sa, m panse ke se a felisite. Telor, nou pral, nou pral, nou pral konkli e m panse ke sa m t ap di talè a pa rapò a rekonesans lan, pou mwen se yon bagay ekstrèmeman enteresan. Nan sans ke yon moun estime ke yon moun fè byen pou li, li di sa. Li estime ke moun sa a se moun chans li, epi li di sa. Donk mwen menm m apresye sa anpil. M vrèman renmen sa. Ya. M pa konn sa w panse. Non, non mwen m dakò a 100 pousan. M dakò a 100 pousan. E m felisite moun ki gen kouraj, paske gen moun, pa egzanp, ki avèk yon fi, ki rekonèt ke fi an pòte yo anpil, m pa konnen non, anpil soutyen, ki ede yo anpil, ki refize, donk, di sa, donk, ouvèteman. La, m panse ke se manke onètete. E donk, lè yon fi oubyen yon gason aksepte rann jan de temwanyaj sa yo, m panse ke, donk, se tout a onè yo. Konprann? Sof ke, mwen menm m toujou di li, Valérie, mwen m t ap di li ankò, sof ke m pa ta renmen ke yo konfonn chans avèk yon moun k ap ede w mete lòd nan vi w. Ok. Ok. Men mentnan gen yon moun ki di ke malerezman ou pran l sou yon baz senp, ou te sipoze pran l de manyè global an tèm de chans. Paske moun nan te gen dwa ap kwaze yon pakèt epav nan lari a, epi bon, si youn vin ede l mete lòd nan vi l, se yon chans li gen, li pran l pou chans. Non, non, si se konsa, si se konsa ke w wè li, si se konsa ke w wè li, si se konsa ke moun nan wè li, li mal konprann, li mal konprann chans lan. Paske Valérie, ekout, se pa moun ki avè w ki nan kay lan, ke w dakò viv avèk li nan fwaye an, ke w marye avèk li an, se pa yon epav ke l ye. Men, malgre ke w genyen li, w al jwenn yon lòt deyò. Ebyen, lòt deyò a pèmèt ke w pwogrese. Alò ke lòt deyò a, li pa fòme. Li gen dwa pa fòme, li gen dwa pa fè etid avanse. Men, li nan vi w, li pèmèt ke w fè pwogrè. Fò w konprann, non, m pa ka pran, m pa ka pran sou fòm de package. Non, li pa ka konsa. Se ou wè moun nan debake nan li pèmèt ke w pwogrese pwen final. E madanm ke w renmen nan kay la ou gen konbyen pitit avèk li an, ke w gen plizyè ane avèk li an, se gen dwa pa pèmèt ke w pwogrese konsa. C'est ainsi qu'il faut le comprendre. Ou konprann byen sa m di w la? Se moun nan ki mal fè apwòch lan. Men mwen m konnen, m konprann trè byen sa m di an. Paske ou pa ou te gen dwa, donk, si e vòltije w ap vòltije, se toutafè nòmal ke yon pakèt fi pa pèmèt pwogrese yo vin, yo eksplwate yo fini. Men vwala ke w gen yon madanm nan kay, w ap travay, w ap fè kòb, malgre tou sa pa ka avanse pou ou. W al rankontre yon ti malerèz li menm, ki pa menm e fin konn bagay byen menm, alò ke depi l nan vi w lan, ou wè e pwogrè ke w ap fè. Se avanse ke w ap avanse sanzarè. E la wi, se si qu'il faut comprendre cette histoire de chance. Antouka, m swete chak moun, m swete chak gason jwenn yon fanm chans, m swete chak fanm jwenn yon gason chans li, ok. E men pwoblèm ki vin genyen se ke e gen anpil nèg e fanm chans yo se madanm ou nèg, bagay sa move anpil. Bagay sa move anpil. Wi, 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 wi. Wè, li di, li di. Li di anpil, li di anpil. Antouka, Telor mèsi anpil. E n ap kanpe la, ok? N ap pral remèt antèn nan, ok? Mè wi, mè wi. Mèsi ankò yon fwa paske w te avèk nou. Mè wi, nou remèsye w tou. Epi donk n ap kwaze donk semèn pwochèn. Tout à fait. All right. Ok, all right. Avèk Telor Rigaud, ok? All right. Bon, mwen m panse ke nou di tout bagay. Maestro Ti Blanc, e samdi randevou wi la, samdi e 9 è di swa. Ok, e Parisien, Luc Doralus, Inobert, Pelota, Steven, Clermont, Ti Enfant, Jimmy, Mèt Babou epi Dadou Bass, tout ekip la, ok. San konte tout rès moun ki nan anviwònman e mesye yo. Kite m jis di nou ke e bòn fèt, hein, paske n ap byen fete tout moun Okap, ok, Okap. Cap Haïtien. Tout fanm Cap Haïtien. Menm aprè lanmò. Menm aprè lanmò. Richie. Mwen grandi nan yon vil dous tankou. Alright, yon jedi terapi espesyal. Mèsi ankò yon fwa. M salye nou tout. Mèsi tout moun ki te patisipe. Ke se swa moun ki te rele, moun ki te ekri, ki te tèkste, epi moun ki t ap swiv. Alright. Bye bye tout moun. Nou gen randevou avèk mwen pli ta, 7 è, 9 è. Platinum Gift. Randevou avèk Vision 2000, se demen maten. L'invité du jour, ok? Mwen renmen nou tout. Bye bye tout moun. A demen. Se de nou m ap pale.